Mwen menm m kòmanse fache ansanm avè w. Paske toutan, toutan bagay menm, e la sèlman m ap rankontre ansanm avè w. Wi, poukisa w fache la? E, ok, si e pa lè w rankontre avè m, ki kote? Ou pa konn manmi m se yon fanm kòman l ye? Papi m gen pou l antre wi. Ki kote w panse m ka rankontre ansanm avè w? E la wi pou m rankontre ansanm avè w, ki kote ankò? M pa vin ret la non. Chè nèg la nèg pozib wi bò kote w kòman sa ye pou fè. Ou konnen frè n ap bouje men di m non frè m men lòt nèg yo. Monchè Alix nèg yo anfòm wi min. Sa w konnen k pase la frè? E kote w m pase la menm? Byen ke m konnen kòman bagay yo ye deja men ou te fè m wont, ou te blo m anplis tou m te blo w tou men, men vin wè ale avè ale men nou pa ka gen pwoblèm men se pou sa ki fè m pase kote w jodi a frè. Kisa menm? Non, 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 m pa kwè e pou sa m panse a non. Non monchè, e pa pou sa w panse a. M pa vin la pou sa jodi a. E di m non frè m, sa k pase w? Bon men, pou m pi byen di w men, ou konnen mennaj mwen an men. Mwen ak mennaj mwen an men, m te bezwen lokal ou a pou m te ka fè yon ti fonksyone, ou konn kòman bagay yo deja antanke patnè a patnè men. M pase tcheke w pou m wè kòman w te ka jere m. Atche! Yo, sa w di m la menn? Ou konnen m gen sal sinema, bòs? Monchè Alix, m ka konprann sa w di m nan se vre, men sa w di a gen yon pa de verite ladan l. Men m vin imajine menn si te lontan w pa t ap pale avè m konsa. Se vre ke m konnen m te fè yon erè, men fòk ou ka konprann mwen tou men. Si ke m te mande w eskiz pou erè a ke m fè a, m panse ke ou te ka konprann mwen men, antanke jèn a jèn. Yo men, Lyon ban m di w byen men, kijan w pral panse bòs pou m gen pwòp kay mwen? Pou m ba yon nèg li pral fè vakabon ladan l. E madanm mwen bòs la? Kòman m pral kanpe a madanm mwen bòs? Monchè Alix se pa vakabon monchè, imajine w byen menn, yo si w te nan plas mwen frè, m t ap jere w wi menn, m t ap jere w e m t ap retounen bèdè jere w ankò frè. Fè sa pou patnè w la. Bon nou menm se kite nou p ap kite menm menn. Kite nou p ap kite menm. Sa vle di nou chache tout fason pou nou nwi Alix mesye. Antouka freo, Bon, m p ap refize w nan ka sa, dakò? Men, pou m byen di w, m p ap ka jere w lakay mwen an. Bon, ou wè kay la la menm? M pral kite kay la. M pral kite kay la paske bil lan twòp pou mwen. Bil lan twòp pou mwen. Imajine w gade yon kay men. Ba mwen enposib men m ap kontinye peye kay la chè konsa. Ou konn sa m di w la, m pral kite l, m ka fè yon pi gwo kay. Antouka, monchè, m p ap gen pwoblèm, m ap jere w. Men, sou senp bagay, m ap ka jere w kote kouzen m lan. Epi bro, nou pa gen pwoblèm non men. E sa w pa t ka di a men. Mèsi anpil wi frè. Yo met relax bro. Se yon sèl bagay menn, m toujou di w sa menn. Fò w veye pou kouzen w lan pa pran fanm lan nan men w menn, misye jèn jèn li ye frè. M pral mande misye pou ou men fò w veye w menn, men ann ale non bòs. Bonswa. Kòmè, souple m ka pran woulib? M ba l souple. Men mwen wi, sa gen? Eskize wi, sof ke m wè w ap mache nan solèy la. Solèy la cho anpil. Èske m ka ba w woulib? Si w vle ban mwen sa pa pwoblèm men m pa prale twò lwen non, pi devan la m ap rive. Ah, sa enpòtan cheri, ann ale. la, nou rive la. Mèsi anpil wi. Bon, pa gen pwoblèm, yon lòt fwa. Dakò. Pwochèn fwa la, ha. Tifi a di m l ap tann mwen la, gade menm kilè la m pa wè l non. M pap ka rete la m fè anpil tan. Ah monchè, ou pa serye menn. Oh, ou pa ti mesye m te wè lakay la m te mete l deyò a? Ban m fè yon rive m wè si se li menm. Yo, tann mwen m a rele w toutalè menn. Sa m pran la resi. Sa fè m pat gentan panse avan m te fè bagay sa menm. Epi manmzèl, sa k pi mal la manmzèl konnen m gen kòb menm. Kèt men. Yo, sa k genyen menn? Sa k genyen baz? Baz se yo k ap vin la. Yo, m wè w tris wi frè, sa k pase w? Ah monchè, pou sa m rele w la menn. Ann al chita lòt bò a, nou va wè. Bonswa. Bonswa demwazèl. Bonswa. Ou menm ankò? Sa w genyen? M ap koute w wi, pale non. Depi lè m ap vini an, w ap ban m yon rega. Kwè se yon moun ki fè yon gwo bagay. Lè sa, ou ka eseye konprann mwen. Paske, lè m te wè w kote papi m lan, a, sa vle di m te jis sou emosyon paske papi m te voye m ba jeran yon kòb, lè m rive m pa wè jeran. Se sa k fè m te reyaji konsa. Men a paske se yon moun konsa m ye vre. Èske w padone m? M pa konn ap ka padone w. Men ok, ann nou bliye sa, ann nou bliye sa. Kòman w rele demwazèl? Non pa m se Sondy. Lovely. Wi Lovely, ou ka di m kote w soti Ayiti? E poukisa se kounye a w bezwen konn tout bagay sa yo lè m t ap esplike w pwoblèm mwen an èske w te koute m? Bon se imilye w t ap imilye m lè m t ap pale ansanm avè w la ou pa t vle koute m, ou te meprize m, ou te mete m deyò kounye a la ou bezwen konnen tout bagay sa yo. Voye yo voye w ti gason. Mede, poukisa w voye m anlè konsa? Jan w te voye m anlè a. Men Lovely m sot di w sa deja, m pa t voye w anlè Lovely. M pa t voye w anlè. Ebyen w ava pa fè, ebyen w ava pa fè yon lòt moun sa ankò. Yo men, di m non papa, sa k gen menm? Wi men, pou sa m rele w wi men. Menm si avan nou te gen yon ti pwoblèm antre nou men bon nou fòk nou ka jere sa e patnè m wi. Epi ou kwè w ka sonje ti dam m te ansanm avè l la menn? T ap plede bay ti demwazèl la manti menn. Epi manmzèl vin arive ansent menn. Ou wè sa k pi mal la baz? Tout manti m t ap bay manmzèl yo, e sa k fè m pa wè ak ki figi m pral kanpe devan manmzèl pou m di se te manti se manti m te konn ap bay. Poko, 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 poko. Ou di m pitit patwon ansent pou ou menm? Wi, wi. Eyy, men kaka. Se ti pwoblèm m ye la non menn. An, enben mesye wè se sa m ap di nou an mesye. M toujou di nou mesye, nan katye a byen se vre, nou se jèn gason mesye. Nou ka travay mesye, nou gen lòt bagay nou ka fè. Paske nou pa ka ap mache bay manti, bay manti mesye. Ou konprann sa m di w lan? Paske gon lè w ap bay manti kanmenm y ap kenbe w menn. E kounye a di m e kounye a la, kisa w pral fè kounye a? Di m sa w pral fè kounye a. Ou bay manti, w ap viv Boston, w ap viv kote. Osla, e kounye a menm eksplike m non frè m. Menm nan travay m pa ye non menn. M travay ou konn wè m te konn al fè ti degaje avèk mesye yo menn kounya menm travay m pa jwenn baz. E kounya sa paran fanm nan di menn paske m wè papa vini menn. Manmzèl genlè li genlè m pa konn sa l di men m pa two jwenn ansanm avè yo menn. Men èske paran an konnen menn? Manman l te konnen m te ansanm avè l ou konprann malgre manman l t ap bay pwoblèm men l te konnen. Sa di anpil menn. Waw yow. E kounya menn lè m ap panse baz. Mwen sa m te konn ap fè yo menn. Dèfwa gen nèg ki te konn ap di m Sa m ap fè a pa bon, men m pa t janm panse l konsa. Toutan se annik prete rad nan men nèg, al flannen avèk fanm nan. Malgre manmzèl, ou konnen paran l toujou byen viv ansanm avè yo, byen jere yo. Tout sa m bezwen manmzèl toujou te konn ap jere m, ou pa konprann. Kounye a m nan pwoblèm la, m pa menm konn sa papa l pral di. Yow, ban m di w, m pral ba w yon ti konsèy menn. Yow, wè fanm menn. Fanm, gen yon bagay nan li. Se pa bay manti a ki pral fè l renmen w. E tou, se pa manti a ki pral koz ke ou fè yon fwaye ansanm avè l. Ou wè lè w se jèn gason, toujou prè. Èvè fanm lan ou pral koze ansanm avè l la, toujou mete l alèz. Wè si l renmen w, malere pa ka fè l pa renmen w. Paske, ban m di w, pa gen okenn moun ki te fèt abyen menm. Ou konprann sa m di w non? E ke m pa kwè enposib pou n ap mache bay manti, bay medam yo manti, ke nou vwayaje, nou sesi, nou sela. Non, mesye. Egzanp, ban m di w, ou wè la, nou sipoze yon egzanp, mesye, pou sosyete an la. Ou wè aktyèlman la, kounye a w pran nan kou sa la. M p ap ba w manti, ou wè Lyon, Lyon pral pran nan menm kou sa tou. Paske Lyon jiska mentnan la bay manti. Ou wè maten an la? M sot kwaze a misye. Misye di m konsa ke li bezwen lakay mwen pou l al kraze mennaj li. E m kwè se sè ti dam ou ansanm avè l la menm. Yo, m p ap ba w manti. Paran timoun yo gen lajan. Se pa tout gagòt, se pa tout sa ou pral pran nan men yon jèn gason, bòs. Ou konprann sa m di w lan? Se pa tout. Yo, e kounye a sa w vle m fè pou ou menm? Ou konn e patnè m ou ye menn. Gade kòman ou ka jere menm tankou pou m jwenn yon ti travay bagay sa yo menm. Travay, Pase m pa ka rete konsa. E pa pou di w, ban m di w pawòl baz. E pa pou di w manmzèl se manti m te vle ba li. Menm si w konnen, ou konn kòman m ye, ou konprann. Men pwoblèm nan, lè mwen kontre avèk manmzèl menm, lè mwen kontre avè l, jan m jwenn, jan m wè l la, m pa t ka pa bay manti a. Ok, m pral ba w yon konsèy, m pral di w yon bagay. Ou konn sa w pral fè menm? Ou pral mete ti manzè alèz. Dakò? Wè si l renmen w, l ap toujou avè w. Men se yon sèl bagay, se de ka. Swa ke nou ansanm oubyen nou pa ansanm ankò. Lè l pral di w poukisa ke w pa t mete l alèz. Ou konprann sa m di w lan? Jis kounye a w pral eksplike l, men poukisa w pa t mete l alèz. Paske ou pa t wè ke ou santi w te twò raz pou w te rive devan l. Ou te oblije ba l manti. Ou konprann sa m di w lan? E sèl fason w te kapab fè l. E sèl sa m te kapab di w menm. Men e sa m pral oblije fè menm? Men konsèy m ba w, pa janm, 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 janm pran sa nan lavi w ankò menm bay fanm manti. Ou wè jèn fanm, pa janm bay manti. Paske nan lavi a, ou pa janm konnen avèk kiyès w ap rete. M pral tcheke yon patnè m pou ou, pou m jere sa pou ou, pou travay la. Paske wè m te gen yon travay la, ou konnen. Travay sa yo bon, blòdè ye, m pa ka di w al travay, nan fè travay sa. Nan moman sa la menm, e pa bay blòdè k ap jere monchè. Ah. Enben ok, m pral tcheke travay la pou ou. Men pou m di w sa, m gen yon dosye deja. Ou sonje, m pa konn si w konnen ti dam sa menm. Yon ti dam ki rele Rose Carline, ki te soti Ayiti, yo de sè. Ah, m te tande pale de Ah ok. Yo a jiska mentnan, li poko jwenn sè l la toujou. Li te di m pou m ede l jwenn yon travay. E Fedlè, frè Fedlè te vin pale ansanm avè m de li menm. So, m toujou al lakay li, ou konprann? Men m pa pou manti menm, ti manzè a, li tcheke vre wi, men ou konnen. E pa pandan moun nan nan pwoblèm lan pou ka itilize l. Ou konprann sa m di w? Nan moman la m pral nan pwoblèm, m pa itilize l. M pral tcheke manzè lakay li a la, m pral tcheke yon travay pou li. Antouka, mwen menm, m p ap ba w manti, m ap ba w rezilta nan semèn nan, dakò? Rele m. Men se yon sèl bagay m ap di w, Ricardo, met sa nan tèt ou, pa janm bay fanm manti ankò. Pa janm bay fanm manti di w gen machin, ou gen sesi, ou gen sela. Yo men, Sa m ap di w, sa m ap di w, sa m ap di w. Ba Lion konsèy sa tou, paske Lion pral pran nan menm kou w pran la a. Dakò frè m? Si misye pa chanje de jan misye ye la, li p ap janm chanje ankò non baz. Paske sa m pran, nan sa m pran la menn. Yo, sa se yon imilyasyon ye wi bòs. Yo antouka baz, mèsi davans wi menn. Chè! Antouka frè m, pa gen pwoblèm frè m. Antouka mwen m lage tande frè. Yeah. Men poste, m pral ba w Oscaline nan la epi n ap pale. Ah men ok, pa gen pwoblèm. Tande frè m. Bon ok Lovely, poukisa w pa vle di m kote w soti Ayiti a? Babay. Lovely! Cheri, ou mèt mete w alèz wi, fè kòmsi lakay ou te ye, lakay mennaj ou ye. Wi cheri, m alèz wi an pasan baby, tout bagay anfòm pou ou? So, m te ka di ke m pa t anfòm non men imedyatman ke m wè w sa fè m plezi anpil. Oh, m kontan sa. Bon, an pasan, Sa fè lontan. M ap rele w nan telefòn, m al lakay ou, m mande sè yo pou ou, yo di l pa wè w. Sa k pase menm? M te soti. M t al regle yon bagay pou manmi m. M panse ke ou t ap rele m wi pou te di m ke ou pa t ap la. Cheri, ou konnen m bliye. Papi m vini, m te fè yon ti soti ansanm avè l. An pasan, baby, ou konnen se yon gwo sakrifis m fè pou m vin wè w la, m aprann pou respekte sa. Ah, ben, se vre m ka konprann ke sa w fè a se yon sakrifis li ye, se vre. Mwen vrèman respekte sa anpil. Men, m ta vle w konn sa tou, e pa gen lanmou san sakrifis tou. Dakò cheri? Ok baby. Depi w di m, m kwè. Alè souple. E. Epi baby chak pou m vin la ou pa montre m chanm ou tou sa. Ah ben. Kote w dòmi ou just mete m nan salon. Se vre, m pa montre w li baby, pa enkyete w. Ou konnen afòs ke m tèlman renmen w, e so, mwen vrèman ap transpire anpil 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 la, afòs ke m tèlman renmen w. Ok, sa fè m swe konsa baby. Wi. Ou sanble moun ki te sot nan spò. Wi, m pap ba w manti. Sanble moun ki sot nan spò, sa se rens. Paske a chak fwa ke m gade w, m gon chalè k leve sou po m. Ou ka wè sa. Ok. Rose! Rose! Wi, antre non. Rose, kòman w ye chè? Mwen trè byen wi. Mete w alèz non. Di m non, depi lòt jou m te gen pou m te pase kote w la, mwen, so, m te jis soti, m pa t gen tan. Aprè sa, di m non, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm gras a Dye. E frè Fedler? Bon, li pa la non, ou konnen li pa rete isit lan, li te lwe kay sa pou mwen. Mwen menm sèl ki poze m la, li menm li lakay li. Ah, ok. Bon, Roscaline pou m di w, m kontinye m ap travay sou dosye w la. E m toujou a la rechèch kouzin ou ou sè w? Sè m nan. Ok, m toujou ap gade pou m wè kote m wè l. Bon, malgre m pa wè l, m toujou mete moun ap chache l. Fwa dènyè gen yon patnè ki te di m konsa ke li te wè yon demwazèl, men ou konnen, ki te nan lari, li pou kont li, men m pa konnen ke si te li menm, ou konnen m pa byen konnen l byen, ou konprann. Alò m te di konsa ke si w te gen yon foto ou te kapab ban m, jis m te kapab kontinye chache l pou ou, m pa konnen. Ah wi, m kwè m gen yon foto l la wi. Ah m bliye m genyen l sou laptop la. Men li, men foto a m genyen an. Oh! M rekonèt moun sa a. E kibò? Kibò w rankontre ansanm avè l? Emi, ann al montre m chanm nan non, bebe. Sa w di? Talè chè a, m pral montre w li, bebe. Ou sanlè gen, ou genlè gen yon bagay w ap sere anndan w pa vle m konnen? Non, m p ap enkyete w. Pa enkyete w chè a. M ta swete sa. Ok. Baby, chè a, ou konn tande yon ti mizik ki di cheri benyen m? M pral anndan la, epi m pral benyen. Ou wè m ap swe. Ou gentan kòmanse benyen deja, baby. Ou wè m ap swe la, e konsa m pral benyen. Ok. E vini. Son lè pase pa kapab isi la gen frè. Wi m rekonèt ti dam sa. Lòtrejou m wè ti dam sa avèk yon foun nan men l, yon valiz nan do l. Bon m te menm panse se yon moun fou. Mph Ebyen se li menm ki sè m nan wi. Waw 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 Epi lòtrejou l ap rele men m gade m pa gade l. Bon se son moun fou menm. Se li menm ki sè m nan wi. Antouka, ou konnen frè Fedler te lage dosye a nan men m, li te di m konsa ke pou m te ede yo chache sè w lan, pou m te mande, men li te di m li rele. Lovely. Ok, Lovely, Lovely. Bon, m byen di w, kote m te wè l la, m pral eseye pase nan zòn nan ankò, w konprann? Pou m konnen si m wè l, w ap jis ban m nimewo telefòn ou, epi pou m kapab fè sa pou ou. E ankò, m plis vini la se yon travay ke li te pale m. Li te di m konsa ke pou m tcheke yon travay pou ou. Bon, m pa menm panse si pa nan kay la. Paske ou konnen lòt jou devan m te wè l, li te di m tcheke yon travay pou ou. Bon, ki sòt de travay konsa ou bezwen? Si w te tcheke travay la pou mwen, li t ap fè m byen anpil anpil. Ou konnen, li ede m anpil. Li lwe kay la pou mwen, gen yon seri de bagay fòk m ka fè efò tou, ou pa konprann? Men si m te jwenn travay la, li t ap bon pou mwen anpil. Kèlkeswa travay li a, senpleman depi se pa travay sal, lòt vye bagay, ou pa konprann? Men depi se travay lakay, kay moun, m konn lave, m konn fè ti travay, m ka fè sa yo. Ok, antouka, bon, m garanti w ke mwen menm, m ap tcheke sa pou ou. E ankò, m garanti w m ap ede w jwenn sè w la, dakò? M t ap kontan anpil. M t ap kontan anpil. E apre sa menm, kòman w viv nan kay la? Apre sa mwen, m pa soti w konnen. M pa fin tèlman konnen zòn nan. M ret anndan, konnen li achte laptop pou mwen, pou m distrè m, pou m pa chagren. Non, avrèdi, frè Fedler se yon bon patnè. Pou sa li l gen lakay li. Antouka, Oscaline, bon, kòm mwen di w sa deja, m ap ede w jwenn sè w lan. Antouka, kilè w prè pou al nan travay la? Te mèt jodi a menm. M kwè moun yo ka pa la. Moun yo ka pa la. E m ap tcheke sa pou ou. Antouka, mwen, ban mwen mardi. Ok. Mardi se vre, m ap vin chache w pou nou ka al nan travay la, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Enben, ok. M byen kontan wi. Antouka, an palan de sa, mwen se Alix, dakò? Ok, ou deja konn non an deja, Roscaline. Enben, Roscaline. Enchante. Dakò, dakò. Dakò. Ok, mèsi anpil. Sa va, sa va. Ok, pòte w byen. Dakò. Ok. Yes! M kontan jwenn ti travay.